Bonjou mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen espere ke tout moun anfòm pa la gras de Dieu. Se zanmi pa ou Jiji Wendina, jodi a mwen vini ansanm avèk yon ti videyo pou nou. Men avan m kòmanse videyo a, kite m pran yon ti tan pou m di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. E mèsi avèk ou menm ki pap sòti sou ti videyo sa san ou pa abòne. E kite m di mèsi avèk ou menm ki pral mande fanmi w zanmi w pou yo abòne avèk chanèl Jiji Wendina. Se yon plèzi, se yon onè pou rantre nan fanmi sa e Jiji Wendina ap kontan resevwa w. Dakò cheri m yo. Mwen di yon gran mèsi tou avèk ou menm ki pral mande fanmi w zanmi w ki pou yo abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil. Ok videyo mwen vini jodi a mes amours se pou m kapab di nou paran yo se pou nou mwen vini ansanm avèk ti videyo sa. Ou menm ki gen timoun wap leve, ou menm ki poko paran tou, videyo sa se pou ou paske espere ke ou gen pou paran demen. Gen anpil paran nou wè sou rezo sosyal ki ap vrèman chouchoute timoun yo. E poutan, nan kay la y ap britalize timoun yo. Pa egzanp, fèt timoun nan rive la, ou wè moun nan ap monte sou rezo sosyal, l ap di w, ede m di prens mwen an joyeux anniversaire, ede m di prensès mwen an joyeux anniversaire. Wi, mwen dakò avè w paske se prens ou, se prensès ou vrèman. Men poukisa nan kay la menm ou maltrete l? Li pa merite lanmou an nan kay la? Se kòmsi se moun w ap fè wè ke w ap chouchoute timoun nan epoutan ou pa chouchoute l vre anndan kay lan. Pa bliye cheri timoun nan merite lanmou li merite afeksyon. Wi timoun nan dezòd li ka fè w yon bagay ki pa bon, men se pa otan ke pou ap britalize l, pou di l nenpòt mo. Fò nou pa di timoun yo nenpòt mo. Pa egzanp, gen paran k ap di timoun nan, O gade lè ti chyen an! Hehey! Ban m ri. Sa k manman l cheri? Cheri, sa k papa l? Lè w di l ti chyen an, hein? Reflechi byen pou wè èske e pa pwòp tèt ou ou pale. Ann serye. Pa di timoun yo nenpòt pawòl. Pa britalize timoun yo. Wi timoun nan sipoze frete fò kale l. Li fè yon bagay pou yon sentiwon kale l. E souple pa kale l avèk kòlè pou pa ba l kou a nenpòt kote. Si w ba l kou a nenpòt kote demen se ou k pral regrèt. Ou pa konprann? Lè timoun nan pral vin soufri. Alò cheri m yo, an nou pran swen timoun yo. An nou ba yo bon tretman. Se pa sou rezo sosyal pou nou pral rele yo ti prens, pou nou pral rele yo ti prensès. Pa bliye tou dènyèman m te fè yon videyo m te di w ou se wa, ou se rèn nan wayom ou. Men konnen w gen prens, konnen w gen prensès la egzakteman. Men ankadre timoun yo tankou yon prens. Ba yo tout ankadreman yo tankou prensès la vrèman. Ok cheri m yo. Mwen espere n ap dakò avè m. Alò cheri m yo, menm jan nou ap bay timoun yo afeksyon sou rezo sosyal, se menm jan tou cheri m yo ba yo afeksyon lakay la tou. Montre yo lanmou nou gen pou yo a. Se pa toutan pou n ap joure yo, di yo nenpòt mo paske yo fè dezòd. Wi timoun yo dezòd. Nou konnen yo dezòd. Men, an nou chouchoute yo. An nou ba yo plis ankadreman. Ou wè si timoun yo te konn pale, oubyen, bon, m p ap di si yo te konn pale non, si timoun yo te gen yon lespri ki avanse pou yo te monte sou rezo sosyal pou yo avili nou, mes amours, oh! Hey! Ou konnen yo t ap avili nou pandan n ap chouchoute yo sou rezo sosyal, epoutan, lakay la menm n ap britalize yo, n ap di yo nenpòt pawòl, n ap di yo nenpòt mo. Mwen menm m bon sou sentiwon m cheri. M pa kache di nou sa m bon sou sentiwon m. Timoun nan fè dezòd la, m ap pran sentiwon m ap kale l. E avan m kale l la, m ap pale l tou. Si m pale l li pa koute m, m ap di cheri m pale w ou pa koute kounye a m pral ba w sentiwon. Si m wè m di w sa w pa koute, pwochèn fwa m p ap menm di anyen, m ap rale sentiwon m, m ap ba w sentiwon cheri se sa w vle. Oke? Men, pa di timoun nan nenpòt mo. Pa di l ti chyen, m p ap repete lòt mo yo non paske gen lòt, gen anpil lòt mo ki vilgè nou konn ap di timoun yo. An nou pa fè sa mes amours. An nou trete timoun nou yo tankou prens, an nou trete timoun nou yo tankou prensès, menm jan nou di sou rezo sosyal la. Ok mes amours. Alò se tout sa m te pote pou nou jodi a. Mwen espere zanmi m yo, cheri m yo, nou p ap fache avè m. Nou p ap di timoun yo nenpòt pawòl ankò. Paske demen yo gen pou yo fè fwaye yo tou, pou yo kapab konnen kòman pou yo jere timoun yo pral gen demen yo. Dakò? Paske se sou nou y ap pran egzanp lan. E ou menm tou ki pral paran, tou pran konsèy sa a pou w pa di pitit ou nenpòt pawòl. Epoutan sou rezo sosyal w ap montre ou renmen l, w ap montre li se yon ti prens, se yon ti prensès. Epoutan, anndan kay la, w ap di l nenpòt pawòl. Se te tout pou videyo sa mes amours. Mwen espere nou konprann, mwen espere nou note. Mwen renmen nou anpil. Zanmi pa w, Jiji, Wendy, Na! Bye!